Ban mwen, e, genyen. Al tonbe nan deblozay la. Menm jan avèk zanmi Je termine nan. Donk yo wè ti minè a. Tòs nu. Kòman ti minè a? Bouch l ap pran satisfaksyon rèd la. Kòman ti minè a? Kòman fè gentan konnen non ti minè a? Deblozay pete. Deblozay pete, donk yo di si gen pou bouchon, fòk gen pou boutèy. Si n ap fè zewo tolerans nèt nan diplomasi, ann fè l nèt, nèt, nèt. Yo te met lòd nan dezòd pou Bahamas, yo met lòd nan dezòd, te gen yon dezòd Chili, yo met lòd nan dezòd. Si Bouchit vin ap lage tout bullshit sa yo, fòk gen yon bagay ki di. Yo lanse apèl bay Premye Minis lan Ariel Henry pou l mete kanson l nan tay li, pou n pa kite yo souye ladiplomasi. E Claude Joseph kòm minis afè etranjè pou yo pran angajman yo, paske yo genlè kenbe Bouchit nan ap swen tèt li, ap bay yon, l ap pran yon ti satisfaksyon seksyèl. Donk misye demanti sa tou, avèk yon ti jèn. Yon nòt anbasad Ayiti a nan Washington, misye eseye pote presizyon. Wi. Bouchit fin antre nan live pou l ta lage kò l nan. Wi, enben minis lan ansanm avèk nou. Kiyès k ap la? Minis Bouchit? Wi, wi. Anbasadè kòm kounye a li pa minis ankò, pa vre? Li te minis afè etranjè, kounye a li se anbasadè Ayiti nan Washington. Kounye a anba titèl minis afè etranjè? Wi. A wi. Donk. Bonjou, kòman nou ye? Marc Joël, ann ale. Bonjour, Dieuseul. Wi. Bonjour, Bobze. Bonjour, Pierre Renel. E avan m kòmanse, m ta swete eksprime solidarite mwen a pèp Gran Sid la, notaman la Grandans kote m soti. Oh, se moun Grandans? Bien sûr, je suis de Anse Deno, Bobze. Anse Deno. E monchè, jiskaprezan m panse ke nou, jan n ap fè li, moun yo merite asistans, merite jwenn sipò e pou wè nan kèl mezi yo ka soti nan moman sa. Kote bagay sa soti la, minis? Tou senpleman, m te vle. Kote enfòmasyon sa soti? Ki sa k vrè ladan l? Bon, bon, se, antouka, m panse ke ou ase, ou se yon jounalis ki ase chevone pou bagay yo pa lage konsa. Paske jan w di a, e kòm di se yon bagay ki konfime, gen prèv. Non, m di ta sanble, minis, nou di ta sanble. Selon enfòmasyon ke nou jwenn, ta sanble. Ta sanble an, se kondisyonèl. Donk se ou menm kounye a k pral ede nou disipe nwaj yo. Dakò. Jan w pale a, m panse w pale tankou se yon afirmasyon w genyen. Se kòmsi yo te ka idantifye minè la, se kòmsi yo gen videyo, se kòmsi se ryen ditou. Se nèg yo Ta sanble, ta sanble. Men toujou sonje m di ta sanble. Dakò, minis? Se yon sal montaj. Mwen menm, tou senpleman, kòm mwen gen yon nòt ke m pibliye, m konnen gen anpil oditè avèk oditris yo ki p ap gen chans pou li li, pou konprann li, pou gen chans pou bay li, men m te tyen aske pou m fè yon, pou m pale tou, pou m kite mesaj sa a, entèvyou sa a, pou posterite. Sa, se yon manèv, se yon sal montaj, se yon sèl objektif, se sal imaj mwen, aprè 30 ans de service nan fonksyon piblik, notamment au ministère des Affaires étrangères dans la diplomatie haïtienne. Sa se yon sal montaj, li pa anyen dotr. E Bob, mwen panse, si se konsa, tout moun ki chita yon kote, li fè yon montaj, li kraze sa, demen li vini li pran yon lòt, nan men n ap detwi tout moun nan peyi a. San prèv, san anyen pou jistifye sa k fèt la, paske si w se di w se jounalis, ou di ou gen enfòmasyon, ou di w ap lage, w ap lage enfòmasyon, men bay prèv yo. Fò bay li. Poukisa yo pa lage li? Yo pa genyen l. Ça n'existe pas. Se yon montaj li ye, mon frère. Ok? Objektif la se destabilize m, se sal imaj mwen. Aprè 30 ans de service, m ap sèvi peyi m. Alò jodi a pou m kite de twa vagabon ekri oubyen fòmante yon bagay aprè pou m fè l pase de verite. Gade jan w kòmanse entwodiksyon an. Ou kòmanse entwodiksyon tankou se yon afimasyon w genyen, ou mande pou Ariel Henry pou pran respons. Non, ça ne se fait pas comme ça. Ou pa ka rete konsa pou pran yon moun, yon pèsonaj piblik, pou mete yon imaj sou li, san w pa ka bay prèv, aprè w vle fè l pase kòm yon enfòmasyon, kòm yon bagay reyèl. Li pa ka pase konsa, mesye. Paske m panse nou gen twòp ekout pou nou ap ankouraje jan de bagay sa yo. Jan de bagay sa yo, le fèt ke nou se yon de gwo jounalis, nou sipoze kesyone nèg sa yo k ap vini, ki vle a tou pri, yo vle pran pòz avèk yon chemiz jounalis pou yo kraze moun, paske se sa yo fè, se travay sa yo fè. E se pa premye fwa sa rive nan peyi a, e m si se p ap dènyè fwa. Ton kesyon, poukisa se ou, e poukisa se koulye a? Donk yo kapab ap asosye w a on imaj. konsa. Donk, ou di ke w genyen yon 30 an de karyè nan fonksyon piblik la, a okenn moman yo pa t janm lye w a de pratik konsa, epi d'un coup, jodi a, y ap site non w nan bagay konsa. Li gen dè objektif, li gen dè objektif pou ale. Ou lè w ap gade, bon, de moun ki gentan ap di w, y ap di w pou premye minis, pou minis, pran desizyon. Non, bagay pa fèt konsa. Se dè objektif byen vwale. Pòs kote m ye a Washington nan, li trè konvwate. Gen de bagay ke moun ta renmen fè ladan l, yo pa ka fè l, paske m pa kite yo fè l. Enben, li kounye a la vin tankou yon sib. Pou sib sa a, pou yo jwenn li, bout li, fò yo detwi sa, fò yo fè jan imaj sa a, asasina de karaktè sa a, fò yo fè kòmante imaj sa a, pou yo mete l deyò. Men, anfèt, li pa yon verite. Foto. Minis, minis, ou mete nou nan sitiyasyon kounye a la, ou kou yon moun ki pè alkòl. E m konnen se moun ki blese k pè alkòl. Depi w pa blese, ou mèt vide alkòl sou tout kò w, li p ap brile w, li p ap fè w anyen. Okontrè, li glase, l ap glase pati a. Ale, ale pou w gentan fè kontrepye pou desizyon k ta dwe pran. Ou pa dwe enkyè de sa. On nèg ki nòmal, si s on entòks, non, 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 ou pa gen okenn leson w ap vin fè nou la. Si gon enfòmasyon k lage sou ou kòm pou sa w reprezante. Tande non. M pa pran kontrepye, m pa pran kontrepye de sa, tou senpleman. Non, non, jan w pale an, kòm si nou menm nou t ap annik vini nan mikwo a pou nou li nòt pa w la. Pou nou li nòt pa w lan, fòk nou di poukisa nòt pa w lan deyò. Ou mete yon nòt deyò pou w demanti enfòmasyon k ap sikile sou ou, kòmkwa ke ou ta nan, m pa konn si se de video call sa l ta ye an, avèk yon ti jèn. Donk, kounye a, w ap demanti l, men si w demanti l, fò nou pale de enfòmasyon an. Men kòmsi m wè e sou nou w ap fè kout volan, kòmsi se nou ki met enfòmasyon an deyò, e nou k ap fè. Se paske, sa k t ap pi bon, si ou pa t entèvni ditou, ou pa t fè yon reyaksyon, li pa t ap menm twò enterese nou. Men si nou gen reyaksyon, fò n di reyaksyon pa rapò a kwa. Ou menm w ap pran mikwo an, w ap di kontrèman avèk enfòmasyon k ap sikile sou rezo, kote yo pran yon imaj yon ti demwazèl, tòs ni, ta lese konprann ke ou ta ka, ou ta gen rapò a distans avè l, ou demanti l epi case closed. Men lè w ap di yon seri de jounalis ap fè yon seri de bagay, nou menm nou pou ryen, nou pou ryen, nou pa fòmante anyen sou rezo sosyo. Sèlman, sèlman nou li nòt ou an, ou menm si w gen yon rektifikasyon anplis w ap pote, ou just pote l, minis. Non, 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 tande, non, men fò kite m pale tou, wi. Dakò, wi. Li se yon case closed, li se yon case closed, paske se yon manti, se yon manèv, se yon montaj. Mwen tyen aske pou m te demanti l. Mwen di w sa byen. Mwen fè yon nòt, paske m si ke se pa tout odyans, oditè, oditris ou yo k ap gen chans pou li nòt sa. Mwen te teni aske m pale tou pou ke yo tande vwa m, pou m demanti manèv sa a, paske se yon bagay mal monte, se yon fabrikasyon, sa pa egziste. E si l te egziste kòm bon jounalis, ou konnen trè byen, lè yon jounalis gen yon bagay l ap bay kòm swadizan enfòmasyon, l sipoze vini avèk dè prèv. Yo pa ka ba li, li pa ka anyen, li pa sa. Sètadi ke m te teni aske pou m di l mwen menm ak bouch mwen, pou m demanti l e pou m di manèv sa yo, yo pa gen lòt objektif ke detwi imaj mwen e detwi e asasine karaktè mwen, e sa l ye, li pa gen lòt bagay dèyè l. Epi, epi, epi pou konkli, pou konkli, w ap di ke e depi yo gen yon miniskil prèv ki ta pwouve yon kèlkonk relasyon, jan yo di l la, ou prè pou w sibi tout desizyon k kapab pran kont ou depi yo kapab pwouve sa. Dakò? M pa bezwen, m pa bezwen di sa. M pa bezwen di sa, tou senpleman, mwen te teni pou m te pote demanti sa. Kounye a, moun ki panse ki gen yon sètèn, yon minimòm de lojik, y ap poze tèt yo kesyon, y ap di, oke, si w di men sa w genyen, pote l. Osi senp ke sa. Mwen menm, m te teni aske pou m te pale, pou m te di sa, si lè w yon emisyon a grande écoute konsa, nou pa kesyone tou moun ki fè se jan de bagay sa, pou n di, men kisa w genyen kòm prèv, kote li, ou pa bay li. Aprè, oditè yo ak oditris yo tande li, yo pa tande vwa m demanti l, l ap rete. E mwen m te teni aske pou m te pote demanti sa, s on manèv, se de fabrikasyon, se de bagay ki pa gen anyen a vwa a mwen menm. Aprè 30 an m fè nan Leta, de karyè m ap sèvi peyi m, m p ap tolere nenpòt vakabon ekri nenpòt bagay. Mesye le ministre, Edmond Bochet, èske ou pale avèk Wendy Phel? Piske se li sou. Wi, m pale avèk Wendy Phel. M pale avèk Wendy Phel. Misye di m efektivman gen moun ki apwoche l, ki se, ki ba l dèzenfòmasyon, men aprè li rann li kont ke se enfòmasyon, se dèzenfòmasyon, se bay manti yo, se dè rimè, li pa gen prèv. Li prezante eskiz, li ekri, li prezante eskiz, eksetera. M te gen yon konvèsasyon avèk li. M wè de pòs li yo. Ok. Donk, li retrakte, donk, li di li pa gen videyo, hein, li di li pa gen videyo a. Se yon fabrikasyon li ye, ça n'existe pas. Li pa egziste. Se yon pure fabrikasyon. E sa fè mwen di w ke, e non sèlman m pral, li posibleman pou m intenter des actions en justice kont de moun k ap fè difamasyon, paske yo pa gen anyen, se yon fason pou yo nwi w. Mwen, sa mwen di, mesye, peyi sa a, si se konsa n ap fè l, li p ap ka, nou vle chanje Ayiti, pandan se tan nou gon seri de bagay nou pa vle chanje. Pou moun pa ka di m ke pou chak sitwayen respekte, respektab, lè yon peyi ki pa gen anyen, aprè yon nèg chita demen dèyè sou yon WhatsApp, li fè yon ti videyo oubyen li fè yon kopi kole, aprè l lage li, li di tout moun men yon moun. Pandan se tan, li pa ka ap detwi moun konsa, mesye, nou pa ka aksepte sa nan yon peyi. Si se konsa, chak jou, demen se jodi a se mwen yo itilize, demen l ap yon lòt, aprè demen l ap ou menm, aprè demen l ap, non! Fò sa kanpe. E pou l kanpe, fò nou aprann kesyone moun sa yo tou ki fè yo, ki vini avèk yo. Pou di yo, men kote sa w genyen kòm prèv? Avan m ba li mwen menm. Se sa l ye. Paske mwen menm, e sa fè m te pale de kesyon deyontolojik la, m panse ke gen de jounalis ki trè pridan, ki pa rantre nan jan de bagay sa yo. Men sa ki swadizan de jounalis, de fo, fò m denonse yo. Paske li pa posib pou lè yon peyi, pou de sitwayen ki respekte, pou yon nèg chita konsa, li fabrike yon bagay, apre l lage l, l ap sal imaj moun. Ou pa rekonèt ti demwazèl lan? Demen l ap nou yon lòt moun. E li ka nou menm. Demwazèl lan, yo di se moun Okap, selon enfòmasyon yo, ou wè imaj yo, se pa yon moun ou gen, ou rekonèt? Mwen menm, mon frè, mwen kanpe avèk sa m di w la, m pa konnen jan de bagay sa yo pa egziste, ce n'est que yon sal montaj, yon pure fabrication. Mwen kwè lan sa e m rete kwè ladan l. Ok? E kiyès ki ta gen enterè nan montaj sa a, minis? Bon, bon, ou konnen sa k gen enterè ladan l, ce sont des intérêts voilés. E, ekoute, fò pa bliye ke m pa yon pèsonaj konsa. Tout moun konnen ki wòl mwen jwe lan sa k sot pase la yo, lan 3, lan 4 dènye ane sa yo. Ok. Donk, èske sa ta vle di moun ki tòs nu an se pa ou? Non, tande, tande. Sa se, ou deja wè se tèt mwen yo koupe lan yon foto. Se avèk foto, avèk photoshop kounye a, avèk teknoloji, moun ka fè tout bagay, mesye. Ou deja wè se tèt mwen yo koupe lan yon foto, apre yo mete l sou yon kò. Ou deja wè sa, tout moun ki gentan wè l yo di sa se yon fabrikasyon. Moun ki wè l yo wè sa. Tout ekspè ki gentan wè l yo wè sa. Men, tou senpleman, sa, se pou nou kesyone l tou. Moun nan ki di li genyen an oubyen li vini avèk li a, m panse yo dwe mande l kote l. Poukisa w pa bay li? Se sa ki t ap bon pou piblik la. Alò, si w pa genyen l, fèmen bouch ou. Sispann avèk pi fabrikasyon sa a. W ap fè manèv, w ap destabilize moun, w ap sal imaj moun. Men mesye, yon lè nan peyi sa a, fò sa fini. Paske l pa ka konsa. Pou chak grenn moun ki fè yon tan ap konstwi vi yo kòm de pwofesyonèl, 30 an de sèvis nan yon leta ap sèvi peyi m, alò jodi a pou de twa vakabon rete l fè yon imaj, li lage l pou l konprann li ka detwi m konsa avèk li. Men se enposib. Ou pale de aksyon, ou pale de aksyon an jistis? Demen se mwen, jodi a, demen l ap yon lòt, aprè demen l ap ou menm, l ap yon lòt, li pa posib. Ou pale de aksyon an jistis, c'est sûr ke ou gentan idantifye detraktè w yo? Bon, e pa yon kesyon de idantifye detraktè non, se a di ke gen moun ki bay yo, ki di yo gen sesi eksetera yo. Donk m panse yon avoka ka chèche konnen egzakteman pou idantifye kòm premye kote yo soti a e moun ki repete yo ak san okenn prèv eksetera. M panse ke li enpòtan mesye. Paske si n ap kreye yon sosyete demokratik oubyen yon sosyete eklere, fò bagay yo pa fèt nenpòt jan. Nou pa nan yon savann la. Nenpòt nèg pa ka rete l fè yon imaj, li fè yon bagay aprè l lage l aprè tout moun ap repete l kòm yon verite. Non. Fò nou aprann kesyone bagay yo tou. Se sa ki rele etik pwofesyonèl la. Si w se yon jounalis, ou bay yon enfòmasyon, yo ka pa ka mande w pou revele sous ou, men omwen vini avèk laprèv, bay li. Se sa piblik la bezwen nan men w. Ou te Okap, ou te Okap jou antèman an, minis? Jou antèman prezidan an? Byen si m te la, m te la. Byen si m te la. Ou rekonèt Schneider? Schneider? Schneider oubyen? Ou kwè non fich? Wi, se mwen, se e non an wi. Schneider oubyen Schneider? Non, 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 non. Sa se, misye rete byen, se de montaj, se de pure fabrikasyon. Sa yo, yo konnen trè byen kote yo vle ale avèk yo. Sa, e bay non yon moun, di si w rekonèt yon moun, sa pa de prèv pou moun vini ka pou konfime fabrikasyon e pure mansonj sa yo. Ou rekonèt non, ou rekonèt non, ou rekonèt non m di a wi la. Non demwazèl m sot site la, ou rekonèt li wi. Schneider. Bon, se pa, m pa kwè kesyon, yon moun ta gen dwa mande m si m konnen yolè. Minis, ne fais pas d'une mouche un éléphant. Non. Alors, droit au but. Tu la connais, tu la connais. Tu ne la connais pas, tu ne la connais pas, c'est tout. D'accord? Tande Bob, tande Bob. Mwen menm mwen si de sa. E mwen klè ke pozisyon m nan rete la menm. M ap kontinye defann sa jiskaske yon moun ka di m men sa preuve du contraire. Pou di yo gen, etsetera. Pou ba. Mwen menm mwen kwè ke nou pa ka kontinye ap detwi moun konsa. Mwen menm mwen kwè m kanpe sou sa. Et ma position reste la même. E kòm m te di w m te vle entèveni. Se pa tout moun k ap wè nòt la pou li l, men m te vle tande pou m pote yon demanti. Demanti. Pou moun tande vwa m klèman. Dakò. Mèsi anpil. Ok. Dakò. Dakò.